Yes, thank you, thank you. Bon bagay, one love. On ti bravo, on ti bravo, on ti bravo. On ti bravo. On bèl atis, bon bagay, kenbe la zanmi m. Bon bagay. Yes. Aplodi atis la, aplodi atis la. M pa gen pwoblèm ak okenn atis. Men w wè sa, li ka mennen w lwen, li ka mennen w pre, li ka mennen w dèyè. Paske n te gen Ti Manno, yo pa la ankò. Gen anpil ki pa la ankò. E sa k fè yo pa la ankò? Depi yon nèg ap vin nan mikwo m, fò m konn kiyès. Se yon prensip li ye. Brè nan vè w, respekte vè w. M pa gen pwoblèm ak okenn atis. 50 moun ka vin chante la. Men depi nèg la ap moute stage la. E sesi pou tout mizisyen k la. Epi ba w. Yes. On nèg ou fache, al bare m devan. Epi Djakout number one pou lavi. Jean-Jean Paradis, Radio Magnétique, bon bagay. Alo gogo. Re aplodi atis lan ankò paske l sot byen pase. M pa gen pwoblèm sa yo monchè. M fè sa pou m fè a deja. M pa gen pwoblèm sa. Ou pè kowona, djòl bòkè. Mwen se yon konsèy map bay tout atis, yon atis kap vin fè yon djem nan yon djaz, mache a ti mikwofòn ou nan pòch ou, paske se djòl ak djòl, ou pa konn si Polo pa gen kowona, sa vle di ke Talè m gen kowona, talè m gen djòl bòkyè. M ka gen djòl bòkyè tou. Mache a ti mikwofòn ou nan pòch ou, epi ou plap ou ploge ou fè ti djem ou foure l nan pòch ou ankò ale. Osi senp ke sa. Baw. Si gen lòt atis la k vle chante, vin chante. Se yon konsèy. Men fò m konn kiyès.